Bonjou, bon aprèmidi, bonswa. Se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Ti Bondye Show. Nwèl lakay, yon moman kote tout moun ta sipoze ap jwi, men se youn nan moman ki pi tris. Nwèl lakay ta sipoze pou tout moun, men an Ayiti, Nwèl se pou yon ti gwoup moun. Nwèl lakay ta sipoze pou tout timoun. Men an Ayiti, se pa tout timoun k ap konnen kisa k rele Nwèl. Yon manman, yon papa p ap janm gen kapasite pou eksplike ak yon timoun kisa k Nwèl. Pou fete Nwèl an Ayiti, fòk ou fè desizyon ak mete manje sou tab la pou ou pandan semèn nan oubyen mwa a, ak achte yon jwèt ba yon timoun, kiyès ki pi enpòtan? An Ayiti, se youn nan peyi kote tout moun ap travay senpleman pou manje. Ayiti se yon peyi kote menm lè ou an je klè ou gen rèv w ap reve, fò w bay dèyè w de twa tap pou pa di, pou ta di ke, pou gade pou wè ke se pa nan yon rèv ke w ye. Sa vle di, reve an Ayiti se pa yon bagay ki gen nesesite. Nwèl lakay ta sipoze yon moman tout moun nèt ap byen pase. Lontan, lè te gen Nwèl, tout atis t ap fè bèl mizik pou mete nan radyo ak televizyon pou tout moun santi ke gen yon nouvo moman k ap antre. Epi tout radyo ak tout televizyon t ap fè konkou pou wè kiyès ki fè pi bèl Nwèl pou ane a. Nou tèlman politize ba yo kounyela, pa gon radyo ak televizyon ki gen tan pou sa k rele Nwèl. Lè w tande Nwèl, epòk Nwèl, menm nati a chanje enèji ke l te konn voye ba nou. Nou pèdi sa k rele Nwèl la. Fòt kiyès sa ye? Èske se fòt Bondye oubyen fòt Tonton Nwèl? Nwèl lakay, yon moman kote tout timoun ta sipoze ap jwe ak pin etwal, ap wè bèl ab de Nwèl anndan lakay yo, kote ke anba pye bwa a ta sipoze plen ak jwèt. Nwèl lakay pou anpil timoun, se te moman kote ke tout marenn, parenn ta sipoze ap bay fiyèl yo jwèt. Bèl bagay sa yo nou pèdi yo. Lavi a tèlman chè, pa gen moun ki gen tan pou bagay sa yo kounye a. Se pa tan m ta di, pa gen lajan pou tout bagay sa yo kounye la. Nwèl lakay, se moman kote pou tout dyaspora t ap kite peyi etranje pou y ap antre lakay yo, pou y ap al fete ak fanmi yo, zanmi yo, pou tout moun ap pase yon bèl moman. Pou yon dyaspora, pa gen yon moman ki pi bèl ke sa. Se lè ke ou wè se desanm. Pa senpleman desanm, kòm se nan yon epòk Nwèl nou ye, m ap itilize moman sa pou w wè ke pou w ap pase yon bon moman lakay ou ak fanmi w, zanmi w, se sa k pi enpòtan. Nwèl lakay, fòk ou leve bonè pou konnen sa k rele Nwèl. Nwèl lakay, nou fete sa pandan 2 jou. Pandansetan, depi w tande Nwèl nan lòt peyi, yo fè tout mwa a nèt ap fete Nwèl, tout moun ap fè aktivite Nwèl yo. Pou yon timoun wè yon ab de Nwèl ann Ayiti, fòk li moute wo. Paske se pa tout kote ou kapab wè yon ab de Nwèl limen. Pou limen yon ab de Nwèl ann Ayiti, fòk ba yo bèl lanmou. Nwèl lakay, se Nwèl ki pi tris. Nwèl lakay, kote w ta sipoze ap panse ki kado ke w pral bay timoun nan, oubyen madanm ou, oubyen mari w. Men se nan moman ke w ap reflechi ak yon ane de kalamite ke w sot pase. Nwèl lakay, Se yon Nwèl ki te konn bèl anpil, men nou pèdi tout bèl bagay sa yo. Kisa n fè n ap peye? Kiyès ki lakoz tout bagay sa yo? Nwèl lakay, nou bliye ke kòmsi ke gen sa k rele Nwèl. Nwèl lakay kote pou tout moun t ap manje alèz, kit ou te gen ou kit ou pa t genyen. Lontan, lè n te gen Nwèl lakay nou, se te yon plezi pou yon moun ap pase pou l ap ba w bagay. Ann Ayiti, lontan, moun te konn manje a moun, kounye a moun ap sere moun grenn manje. Lontan, Ann Ayiti, lè w manje a moun, se lè sa w santi vant ou plen. Men kounye la, fò w panse ak demen. Kisa w pral jwenn demen? Manje nan yon peyi tounen liks, yon bagay ki pou kenbe w an vi. Tounen yon nesesite. Bagay yo rèd. Depi w ap pale de Ayiti, ou pa ka pa pale de lontan. Nou kite sa dèyè. Sa vle di ke se bak n ap fè nan tout moman. Pou pale de Ayiti, depi w pale yon moun, depi w di yon moun ou sot Ayiti, ou konn sa l, depi l tande non mo Ayiti a, se mizè l tande. Moun nan toujou di w li vrèman dezole pou ou. Pou ki rezon? Nwèl lakay, Ayiti, yon Nwèl ki te konn bèl anpil. Antouka, mwen wè ke nou pèdi sa k rele Nwèl la. Moman sa, nou pa jwi l ankò. Radyo ak televizyon pa gen tan pou sa. Mwen menm, se sa k fè sa ke mwen menm nan Ti Bondye Show, mwen vle raple nou ke nou nan moman Nwèl. Se sa k fè sa ke ki fè m fè ti show sa. E m p ap fè l long, paske m ta renmen tout moun jwenn aksè ansanm avè l. M ap di mèsi avèk tout fanatik show sa, fanmi n, zanmi n ki toujou ap sipòte nou ak tout moman yo. Mèsi anpil. E ki ap ede nou fè yon travay ki vrèman espesyal, k ap ede nou jwenn, voye yon bagay nouvo bay tout moun. E m di w mèsi anpil pou sa. Tout manm show sa, nou di w kenbe fèm, pa lage, paske n ap fè yon bagay ki trèman, ki vrèman bon pou kominote a. E m di w mèsi anpil pou tout èd ou. E nou renmen tout moun k ap swiv show sa. Tout moun ki abòne avèk show sa. Nou renmen w anpil. E n ap travay pou ou. Nou di w mèsi anpil, anpil, anpil. E pa sispann sipòte nou. Si w renmen sa k te fèt la, sa n t ap di a la, ba nou yon thumbs up. Fè nou konnen. Pale anba videyo a, fè nou konnen kòman n te fè l. Ok? Paske m wè, se te yon obligatwa kòmsi ke pou mwen fè nou sonje ke nou nan moman Nwèl. Ann Ayiti, nou pa fete Nwèl ankò. Nwèl ann Ayiti, se Nwèl boujwa. Hum! Apre yon tan, se yon lòt. Antouka, n ap kite sa la. Se te toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire, nan Ti Bondye Show. Babay!